Bon, nòmalman, ou vle pale anvan? E mete plak ou anlè, mete plak ou anlè, gason, mete plak ou. Li gon koulè nan, li gon koulè nan mouda l la, frè m. Li bouche boutèy li ak gwo bag. Ou konnen m gen kay pou m peye. Monchè. Yeah, Black Artist Champion Bèl bagay. Men pale anpil frè m cheri. Talè, talè, leve pi wo, leve pi wo. Ou poko ka pale, ou poko ka pale, ou poko ka pale, baz. E chanpyon yo, leve l anlè. Kot nèg ki avè w yo, kot nèg ki avè w yo, baz? Kot nèg ki avè w yo? Yeah, kote yo? Oh, fè nèg yo parèt, men nou chanpyon, men, oh. M gon sè m t ansanm avè m la cheri fò l parèt wi. Fè tout moun parèt, e chanpyon yo fè sa w vle men. Chanpyon men. Fè moun yo parèt. Oh, waw, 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 waw. Bèl bèl misye gen nan fanmi mesye. Oh, oh. Fè moun yo parèt, fè moun yo parèt, fè moun yo parèt, fè moun yo parèt. Waw. Yo. Yeah. Ou pral ban m, menm yon minit w ap ban m la wi cheri. Pa gen pwoblèm non. Epi, pandan w ap pale a, ou konn sa w pral fè mwen la Black Artist, sorry brother. E, pale anpil cho. Pale anpil cho. Ou konn sa w pral fè mwen la, w ap woule beat misye toujou freestyle sou li depi nan kòmansman jiska lafen. Bay chanpay pou fanatik sa retire l mwen frè m. E, ou konnen se chanpyon, ou konnen se chanpyon li ye? Se hip hop li ye. Mete misye, mete menm beat la pou misye pale epi bese l pou misye, please. Kote beat la ye la? E hip hop li ye frè m. Yeah, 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 yeah. Non, on mizik chanpay kòmsi chanpyon li ye, sa fè li mwen. Wi, se chanpyon pale anpil, men pa bliye son rap. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, non, non, men ki mizik pou jwe? Jwe 4 7 lan men. 4 7 lan chanpyon Freedom. E pa mizik sa non? E li e pa li, e pa li, e. Non, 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 non. Tande, tande, pale anpil cho. Jwe chanpyon 4 7 feat Freedom. Nou tande m la wi mesye. Yeah, nou tande w klè. Yo pale anpil. W ap ban m yon minit wi cheri doudou. Pase, yo, yon bagay ou pa ta panse m te gen sponsor wi frè m cheri. Oh, pa gen pwoblèm monchè. Ou chanpyon tout jan. Ou wè brenn sa frè m cheri? Ou wè brenn sa? Aha. Sa e evolisyon brenn. Ok. Ok. Gad mayo a byen cheri. Mayo sa m pral bay li ansanm avèk yon fanatik la. Men fò l nan gran sid la. Ok, èske gen moun nan sid la ki anba live la la? W ap jwenn plizyè. Al kòmante m yo. Fò l nan gran sid la pou l jwenn li. Bay adrès ou pou wè si yo pa vin manje kòb chanpyon an nan men w bonè. Pa okipe misye. Non ou pa bezwen pè frè m cheri. Mayo sa m ap bay li avèk yon moun ki nan gran sid la. Fòk moun nan monte live la. Fòk moun nan fòk moun nan monte live la. Non, si w al di moun monte live la, ou poko ap. Fòl monte live la? Monte live la. Èske fòk moun nan monte live? Li pa bezwen monte live la. L ap annik di m li nan gran sid la epi l ap annik di m ki zòn li ye m ba l mayo. Anpil moun, anpil moun di sa la, anpil moun. Kiyès ou wè k di l? Anpil moun di wi la, yo nan gran sid la. Chwazi premye moun nan. Gen moun ki di yo Chantal, gen moun ki di Chantal, Èbito, Kavayon. Gen Jeff Bendo, gen Jeff Bendo, gen Ayisyen ki di l Chantal. Kavayon. Gen Bob ki di l Chabòn. Anba Fò, Tigwav, Miragwàn, wi. Tale bro. Bob site Miragwàn, sa e Dino Traka. M wè yon jwè la, m wè yon jwè la k tou pre m lan wi. Ok, men yon bagay ki senp, men yon bagay ki senp. Moun ki enterese avèk mayo yo, follow misye, text li, Yeah, w ap epi l ap di w sa pou fè. Epa w ap jwenn non mayo sa e pou li. Yeah. Anpil moun ap follow. Evolisyon Brain. Epi banm di w pawòl ankò pale anpil cho. Aha, aha. E Deluxe, nèg ki pi konn penyen dread nan Miragwàn nan, misye penyen men mwen k di misye m pap jwe san bole cheri. Oh ok uh-huh. Si w gad cheve m w ap wè yon cheve k penyen li nan ba bone al penyen paske m te di misye m pap jwe san bone. Yeah, kisa w vle fè nou fè pou ou kounya a? Mete misye anlè, pale, oubyen sa w ap fè? W ap pale de li? W ap Yeah, ou mèt mete Deluxe anlè cheri. Depi misye anba live lan mete l anlè. Ok, m pa konnen, mande èske l la. Si l la fè l fè yon kòmantè anvan. E Deluxe su la cheri fè m konnen. Evolisyon Brain cheri. Sa e nèg yo k abiye m jodi a. Jeans nèg yo e mwen, mayo nèg yo e mwen, m retire mayo a sou mwen paske m te vle bay li frè m cheri. Ou konprann mwen? Yeah, li pa gen pwoblèm non. M pa jwe ansanm avè l paske m te vle bay li pou nèg pa wè l sou mwen. E anvan w bay mayo sa fò w siyen ladan li, yon chanpyon e. Wi bro, m ap siyen ladan. M ap kite sè siyen. Yo. Pale anpil, nou pral pale talè cheri doudou, nou pral pale talè. Avan tou guys, e twofe sa misye genyen an, twofe sa Black Arti genyen an, apre twofe a, Black Arti ap genyen 1000 dola ameriken. Yeah. Ou tap di yon pawòl Jojo? Non, anfèt, Black. E, m ap felisite Pale Anpil Show, misye fè yon gwo travay sou rezo a ke pèsòn. Talè Black, Black mete sou mute. Gen anpil gran freestylè sou platfòm nan la. M dakò. Yeah. Chaj mwen ap desann e sa fè nou sot wèl baske a. Yeah, yeah. Mayko, mwen menm m pa yon chanpyon. Chanpyon e pale anpil show li ye. Lè Bob Kayou te konn riske ansanm avè Ti Kawo Trafik kòm pitit li nan Sky al freestyle, lè sa nou menm nou potko la frè m cheri. Wow. Èske w tande m cheri? Black as, eh, Lè Fat Lesage t ap pran freestyle li te di Lè Fat Lesage t ap fè freestyle li di ou genlè sou 1 an 1 an ou genyen 5 ti wonm sa s on kapèt oubyen fil sak oubyen yon sentiwon Nou potko la frè m cheri. Wow. Lòt nèg m pral salye anba live lan la, misye rele Stay-G. Èske n te konn misye mesye? Yeah, yeah. Lè misye ansanm avè Black Dwòl t ap freestyle pou pran TikTok nou potko la. Wow. Yeah, sa vle di jounen jodi a si freestyle pran salon se gras ansanm avè nèg sa yo. Nou oblije respekte nèg sa yo avan. Sa vle di sa n ap fè a la, nou vin ap antre lajan ansanm avè l e gras ansanm a nèg sa yo. Gade kounye a m pral gen 1000 dola, alepòk Fat li pa t gen 100 dola. E pa 100 dola ameriken non, Fat pa t gen 500 goud. Di gwo pawòl la wi piti. Wap di gwo pawòl. Yeah, bro, e konsa m ye, m respekte pi gran yo avan m respekte tèt mwen. Pase m sonje lè Stedgy ap freestyle, lè misye vin pran kanp ansanm avè papa l, mwen menm lè sa m Miragwàn, m ap chache game, m ap chache freestyle pou m pran manm mwen. Sa vle di, jodi a la e pa Lanpil Show ki chanpyon. Fat Lesage ki chanpyon. Bob Kayou ki chanpyon. Steevy Boy ki chanpyon. H-Caliban ki chanpyon. Black Dwòl ki chanpyon. Nou menm jiskaprezan se yon liy n ap kontinye fè pou nèg yo. Si m ta di yon bagay ou p ap kwè m bro, Zobra chanpyon sou mwen aktyèlman m ap pale ansanm avè w la la. Pase Zobra mennen game lan pi lwen pase m. Waw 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 waw. Yeah, pale anpil cho son chanpyon baz paske li mennen nou nan liy nou sipoze ye a. Men den, men bagay ki pi enpòtan pou m di la frè m cheri. Pale anpil cho. Yeah frè m. Nenpòt nèg, nenpòt moun k ap ekri m nan moman an la apati de 7 jodi a rive 7 janvye, depi w di m bro, ou di m baz, ou di yo Black-Ati m p ap reponn ou. Ou sipoze di chanpyon sak gen la. Yo chanpyon, yo chanpyon, Amen, amen, m dakò, m dakò, m dakò. Menm madanm mwen pa gen dwa di m papi oubyen bebe nan moman an. Chanpyon pou l rele w, m dakò, chanpyon. Bon chanpyon, chanpyon pa ekri de jan non men. Chanpyon pa ekri de jan, pa Chanpyon pa ekri de jan non frè m.